chita la, m fè yon ti chita la. M ap tann yon konpè m la, m gen lontan m pa wè misye, m pa konn kot misye ye. E m ap fè yon ti chita la, fè yon mizè m la, m wè. E kon w gade misye, misye prèske parèt la, li gen dwa ap bay yon ti bwèt, yon ti vire won la, epi li pase la. M ap tann li, m ap fè yon ti chita la, m ap tann li. Toutan m ap jwe gita m nan. Oh, oh! Ah, konpa. Di men konpa, sa gen la? Nèg la, ah, monchè, men m di se la pou m pase m jwenn ou, men. Non, ou konnen se la ki lye nou pou nou pran plezi fè ti chita, ou konprann? Kèt m gentan brase wi, papa, pou mwen. Kòman bagay yo ye? M wè w byen fò, papa. Sa k ap fèt menm? Kòman lavi a ye? Move lavi, move lavi. Mezanmi, m di ban m fon chita la poutèt. Move lavi. E m t anwo a la, epi m fon desann la, ou konnen. E m di ban m fon desann la pou m chita, fon ti chita la. Kon w gade ou gen dwa pase la, epi w ap tou wè m la, epi. Monchè konpè, e sa m toujou gade. M toujou di se la pou m jwenn, paske m gentan vire anviwònman m pou m wè si m jwenn ou, m pa jwenn ou. E m gon bagay espesyal pou m di w menn. Oh. M gon bagay espesyal. Bagay espesyal? Oh wi, konpè, ou konnen nou ansanm lontan, papa, tout sa m ap fè, m toujou di w, paske m pa ka pa di w. M ap pati menn. Bagay yo pa bon pou mwen. Sa w ap fè, w ap pati? Wi, m ap pati. Kòman w ap pati a? Monchè, m ap pati. Pati. Gon pwovèb ki di w, gon pwovèb ki di w, chita pa bay, m ap wè si m ap. Wi, m konnen chita pa bay. M ap wè si m ap deplase m al nan lòt peyi menm. Nan lòt peyi? Wi. Ah non. Si se nan lòt peyi, mwen menm konpè, ou konnen tout kote w pase, kote w pase m toujou avè w. Tout sa w ap fè m toujou avè w. Mwen menm konpè, kote w pase, se la m ye. Kote w vire, se la m ye. Ou moute avyon, m avè w. Ou moute elikoptè, m avè w. Ou moute batiman, m avè w. Kote w vire konpè, ou konnen m pa ka manke w, m avè w. Kote w vire. Monchè konpè, patnè m pa kache di w zanmi m vre menn, men e pa tout kote non menn. Gen kote m prale m pa kwè w ap ka ale non apa. M pa kwè w ap gen kan pou ale avè m menn. M pa kwè gen kote w ap prale konpè m pa ka ale. M pa kwè sa non. E vre pa konpè ou reziye m pou ale, ou reziye pou ale avè m menn? M reziye m, m reziye m kote w ale, kote. Gade m reziye m. Kote w prale, m ale avè w. Anben konpè, kòm ou di menn w ap pati. Ou reziye w pou al kote ou vle ansanm avè m monchè konpè. A m ta swete sa papa men se mouri m pral mouri konpè. Mouri ou pral mouri? Wi m pral mouri konpè. Mwen lanmò a m pa avè w. Ou pa avè m konpè? Mwen pa avè w. M pa avè w, m pa avè w. M pa avè w. Mesye. Mesye, konpè m pral mouri, mesye. Pou konpè m di, se vwayaje l ap vwayaje. Ah, kounye a lè yon moun mouri, vwayaje ou vwayaje. Atche mesye. Mwen menm, yon kote, yon peyi, yon peyi, yon peyi si w ale, si w ale ou p ap tounen. Hein, gen lajan pou w ale, pou w tounen pa gen kòb. Mwen menm pral nan yon peyi konsa. Li mèt ale pou kote mwen menm. Wepa mezanmi, zanmi m yo, tout moun k ap koute m, sou k ap gade videyo sa, si nou renmen videyo a, mezanmi pataje l pou nou. Abone chanèl la, ma di nou mèsi. Mèsi. Family, bonjour, se yon plezi pou nou kapab antre lakay ou, pou nou kapab di ou menm ki gitan videyo sa antre lakay ou nan pwodiksyon Kreyòl Natirèl. N ap mande silvouplè, ede nou fè travay la, pataje epi abòne. Se konsa pou nou kapab avanse. Mèsi bokou. E n ap tou pwofite di yon bon mèsi tou.